depoze nan radyo a la kòm direktè k ap jere lèzafè di peyi. Mwen kontan sa, m kontan tande direktè a. Sepandan, yon sèl bagay ke mwen m ka di kòm yon ti pwopriyetè a yon ti stasyon gazolin, mwen fè efò m toutotan ke m kapab pou m bay kominote a sèvis. M pa konnen si yo konsidere mwen kòm yon modèl, m pa konsidere si mwen se sou mwen anpil moun, anpil moun e anpil moun ap swiv, men m fè sa m kapab depi m te jenn gason jiska dat. Oke. Mwen t ale, mwen tounen, mwen vin fè nan kominote a yon stasyon gazolin pou m bay sèvis. Men mwen menm, s on nèg ki gon tanperaman, jan bagay la ye a, konsa m di l. M pa renmen bay manti, m pa renmen blofe moun, ni m pa renmen, si m bay fè yon moun konprann yon bagay, san dola se sa l ye. Gazolin, m pa pral pèdi tan m, m pale anpil, m ap di bagay yo jan yo ye a. Mwen menm, se Pòtoprens ke m afilye pou m vann gaz. M byen di l wi. Se Pòtoprens ke m afilye avèk yo pou m vann gaz. Lè m di Pòtoprens la, sa vle di li ka Dinasa, sa vle di ka yon lòt konpayi nan lavil de Pòtoprens. Kouwè l ye la a, se jan sitiyasyon an ye, nou menm k ap vann gaz la, nou twouve nou tèt anba. Kèlkeswa kote w ye nan peyi a, se nan gagòt ke w ye. Ke w Pòtoprens, ke w Senmak, ke w Okap, ke w Wanament, se menm bagay yo. Yo, Leta, se vre, avèk dènye toune ki fè, li mete ke gaz la vann 725 goud nan peyi a. Men li pa fè konsiderasyon anyen, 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 anyen. An pasan, m gen dwa di, m byen kontan tande kijan Nènè pale, sa vle di nou gon chèf k ap voye jere zafè di peyi. Men se pa sèlman sou gaz pou Nènè gade. An nou pran pa egzanp, lè yon nèg gen yon boutèy wonm nan men w kounye a w al achte l, kòman w peye? Fò nèg ka peye bandi. Lè nèg ap bwè wonm, ap achte boutèy wonm epi bwè, w ap di non, li pa achte paske li pa sa bandi, ou konnen byen sa w di a Nènè. Ou konnen byen ke se pa de movèz fwa ke w di sa, ke nèg te bandi, pa gade w sa. Dakò, mèsi bokou. Mèsi bokou Nènè, se pa gade w sa. Men lenpòtan è ke tout moun konnen ke se nan bato ke nou menm nou peye pou yo pote gaz la pou nou. Nan bato. Gaz la soti Tò, li monte bato a, kamyon an menm monte bato a, li ban mwen li Gonayiv. Pou yo kondui l vin avèk li jiska Wanament. Tout bagay sa yo, tankou m di, se pa a la men l vini, se pa sou tèt yon moun yo pote l, se sou yon machin, tout sa yo gen yon bagay ki rele frè. Pòtoprens pa gen pwoblèm sa, petèt gaz la, ou pran gaz la Varreux oubyen Tò, ou distribye nenpòt kote nan Pòtoprens. Men ala ke w dirije w nan nenpòt wout pou ale nan le nò ou nòdès, li gen yon kou, li gen yon frè ki pa te la, ki rantre ladan. Se pa yon jan pa peye bandi, ou pa nan koze a bandi. Ou nan koze a bandi a byen pwòp, pa isi w ap viv. Si w pran maten la, maten la, nenpòt sa w ap manje, li deli, li koute w, paske w peye bandi ladan. Pa di m sa, pa fè sa. Pa fè tèt nou sa. Pa fè peyi a sa. Nou twouve mwayen, nou peye gaz la yon pri, apre nou peye gaz la, m voye lis la, mwen voye lis la toupatou, ke m pral di ankò. La, la, yon direktè ap fè gwo gòj, l ap pale de bagay, men fò di m de bagay la jan l ye tou. Gaz la gon pri ke mwen peye l nan Dinasa. Pri m peye l nan Dinasa se 677 goud. Mwen peye pou m kapab peye bato 33 goud. Pa galon m ap pale nou, wi. Pa galon. Nou peye pou le kamyon transpò 24 goud. Fè adisyon sa ban mwen, frè koupe ban ou. Li ban 734 goud. Tout moun te, tout, menm ka chabon dife, si yon moun fè adisyon sa, se 34 goud li ba w. 734 goud gazolin nan. Answit, dizèl la, li koute w 798 goud, plis 33 goud bato a, plis 24 goud kamyon. Pa galon. Sa fè w 855 goud. Men pou nou. M poko pa lage nou d'okenn frè, d'okenn frè, anyen ankò. Pou gaz la soti Pòtoprens pou l rive Wanament. Vwala. Men sa gaz la koute lè l rive la nan lakou a. Pa pale d'okenn lòt frè. Lòt frè sa se lòt bagay. Oke. Kounye a, lè m di nou sa, Kanari, moun yo toujou fè diferans gaz Kanari avèk lòt gaz. Rasim ankò, mwen genyen yon sistèm, yon konpayi vin fè, si ponp yo oke, si kantite gaz la yo bay la oke. Regilyèman, si nou gade, gon moun, se pa mwen ki fè l, ki vin tcheke pou wè si ponp mwen kalibre pou ba moun kantite gaz la. Se NASA ki fè sa? M pa nan magouy. Se NASA ki voye l la konsa? Sa vle di ke mwen, vi jan sitiyasyon an ye la, fò m klè avèk tout moun, si gaz la ap vann 725 goud, mwen, gaz sa m pa ka vann li konsa. Si dizèl la ap vann sa yo di a, li koute mwen plis pase sa yo di a. Paske ke tout bagay sa yo, fò nou peye yo. M pa konnen sa nèg sa ki fè, m pa konnen nèg sa yo se nan ki peyi y ap viv, yo y ap viv Pòtoprens, pa nan èkondisyone yo, men gen nèg se atè yo ye, se la yo ye, ou konn ba yo trè byen. Pa fè m sa. Gen bagay w ap di la ki pa serye. Dayè, ou di konsa ke ou pa bezwen djòb la, w ap touche 660 000 goud, e kado fè kado y. Lè yo vin mande m kounye a, m ap voye, m ap ba moun yo nimewo telefòn ou. Oke. E si, gen de bagay ou pa di nan radyo, gen de bagay ou pa lage yo. Ou nève, se vre, ou pran nan presyon an, se vre. Men mwen menm, mwen fè devwa m. M konsidere mwen kòm yon nèg mwen konsekan avèk tèt mwen. Gaz ke m ap vann, dayè gon bagay trè enpòtan mwen di kominote a, gaz la ke m vann nan se gaz ki soti dirèkteman Varreux oubyen dirèkteman Thor. Paske mwen menm se pou di la sa ke mwen distribiye. Oke? M pa, epòk m ap fè estasyon gazolin nan, yo pa t dakò pou nenpòt moun te kapab foure twou nan lakou lakay ou pou pran gaz, non. Epòk sa te gen de moun k ap jere peyi a. Ankò m repete m, te gen de moun k ap jere peyi a. Vwa m ta di m konsa, m ap pral achte yon gaz Okap nan yon bato ki vin vann gaz Okap, oubyen nan Panyòl ke gaz la ap soti, oubyen nan kontrebann ke m gon gaz. Li pa gen bagay konsa. Non. Dina sa p ap dakò. Sa vle di moun yo toujou konnen ke gaz Kanari a, se yon lòt gaz ke l ye. Se pa lòt gaz li ye non, mezanmi. Se dan Dina sa m pran gaz la, m vin avèk li Wanament pou vann nou. Sa vle di, si gon bagay k ap pale, si gon bagay ki di, mwen menm, mwen di l klè ak tout fòs mwen. M pa vann gaz kontrebann, m pa vann gaz ki pa sa, m pa vann gaz ki, kèlkeswa jan yon moun te mèt mete l la. Sa vle di ke se yon gaz m achte Pòtoprens, m peye bato pou li, m peye kamyon pou li vini Wanament. M pale nou pou y ay koute mwen an. Sa vle di ke sa nou vle m fè a, sa nou vle m fè? Ale, pran li nan pri sa ke ye, epi bay li, epi no problem. Si peyi a, kòm kounye a m tande ke lè di, lè rès di peyi nan men l, l ap pral ba nou wout pou nou pase pa nimewo 6, pou nou ka rive nan nimewo 6 la, wi. Pou nou pase pa lawout nimewo 1. N ap ban nou Mibalè pou nou pase pa nan wout, pou nou pase, pou nou vin parèt Dondon, pou nou vin Okap, pou nou vin Wanament. A, mesye Nènè, ay ban nou sa, ay louvri de wout pou nou, mèsi. Sa vle di ou pa nan kou a bandi. Mèsi. Ebyen, m p ap bezwen peye bato ankò. Mèsi anpil pou dispozisyon ke w pran. M kwè ke m pa bezwen elabore anplis sou sa, non, m kwè m bay ase enfòmasyon ki fè ke mwen pozisyon m nan se sa l ye. E kisa ou pral fè kounye a pou ponp la, pou sele a leve kounye a? Kisa ou pral fè? A 725 goud a Pòtoprens, li pa gen pwoblèm. M pa wè gen pwoblèm Pòtoprens. E kounye a la? Men yon nèg gen gaz la, se nan bato pou mete. PDG. Se nan kamyon pou pote, pou vin avèk li. M pa pale w de izin kamyon, de chofè kamyon, non. M pale w sèlman yon bagay de baz yo. PDG. Mentnan, sa ki gen pou fèt la, m konprann li trè byen, se yon desizyon ki pran. Men se sa bagay m ta va di, si gen moun ki gen konsène yo, ke yo chita, ke yo pale ansanm. Nan pwen voye toya, nan pwen goumen, nan pwen anyen, se yon konpreyansyon ki pou egziste. Paske si nou ta fè sa, fò ta fè l nan tou lè pwodui ke n ap vann, ke moun yo soti nan lòt kwen avèk li, pou vin avèk li Wanament, tout sisite yon bann frè. Poukisa yon moun konn la ou peye byè a nan pri sa a? Poukisa ou peye byè, ou peye wonm nan nan pri sa a? Poukisa ou peye tout pwodui ki soti Pòtoprens yo? Poukisa yo, se sèl pwodui, bon menm pwodui ou pran la, la Dahomey, wi, yo an pri. Yè, bon bagay ke m bezwen Wanament, la Dahomey, pwodui a koute 2 fwa pri Wanament la, ou ke m peye l la, konparativman a sa yo vann li Bèlè a. Sa w ap di m la, bèlè? Se pa vre, tande. Bon, Ann nou wè si nou kapab viv nan peyi a, ann nou eseye dan la mezi ke nou kapab ba kominote a sèvis pou nou wè ke si sa kapab avanse. Sa, se pale li ye, se lakonpreyansyon, se sa ke li ye. Se sa m te bezwen di, sa m te bezwen eksplike kominote a, ke nou pa la pou nou kapab mete presyon oubyen ba moun fè kòken ak pèsonn moun. Kisa ou pral fè pou Kisa ou pral fè pou Sele a leve, delege? Kisa ou pral fè pou Sele a leve? Kisa ou pral fè pou Sele ki nan gaz nasyonal ou a leve? Alo? Alo? Kisa ou pral fè pou Sele ki nan gaz ou a leve? Alo? Mwen di w kisa ou pral fè pou Sele ki nan gaz ou a leve? E m di la, m di se yon chita pale ki gen pou fèt. Pou gen sa k rele yon sòt de konpreyansyon. Pou ke sa pou fèt, pou fèt, fò kominote a gen sèvis. Ok? Lè sa, ou pral vann. Fò kominote a gen sèvis, se dènye menm konnen ke m di sa deja. Bon, menm pou moun yo, ou ap bay moun yo presyon, ou pa, yo gen dlo, yo bare yo la, yo ale la, lòt kote, bare yo, bare yo isi, ale lòt kote. Ou konprann? Tout se moun yo pa ta bare gaz la menm kote achte gaz, y al achte nan Ponyal, oubyen y achte gaz la Okap. Sa se osi senp ke sa. Men si nèg isi Wanament gen gaz sere anba tè a yo, ou konnen yo, m ta dwe di ou konnen yo. Se pa vre, ou pa konnen tout bagay sa, monchè, se pa vre. Èske ou prè pou vann nan gaz? Alò, malerèz yo ki nan lari a, kote w ale, w ap arete, w ap arete tout. Mwen dakò vrèman, pale m pran defansè a yo. Ok, m konnen ke moun nan ap vann, ap pati vann yon galon gaz si l pa pitay manje. M konnen. Ou konprann? Ou kòmsi ou pa konnen l tou? Bon, ann wè. Il fò ke nou antann nou. Fò nou chita pale, fò nou konprann bagay yo. M konprann, m konprann. Lalwa se lalwa. Ou mande yon chif. Men moun nan k ap di w lalwa, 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 sa yo fè, sa yo fè pou kominote a viv bon. Kisa yo fè? Kisa nou fè? Ok. Men de mesye, men de nèg chita pale nan nan mèt, e sou ki te ovèdou. Pou te sou fè lontan konsènan la pwovrete nan Wanament. Ke bagay sa, chak fwa moun vin pale de sa, m di se dlo m voye sou paske mwen, se mwen ki poto mitan Wanament bèl. Sa vle di m konnen bagay yo. Ou wè? Sa vle di bon, nou pa ka rantre nan sijè sa a, se yon gwo sijè. Sa nou dwe pou nou fè pou reponn a kesyon lan, pou reponn a kesyon lan, se ke se yon chita tande ye pou tout moun ki konsène yo, pou nou kapab tande lòt. E si Leta rete an mòdikis, asavwa se pri li di la ki pou gaz la vann? Mwen di w e si Leta rete an mòdikis, se pri li fikse la pou nou tout nou vann gaz la, èske n ap tonbe dakò avèk li? Antouka mwen menm m bay pri ke mwen m achte gaz la, m pa konn fè gaz, m pa konn, m pa kwè ke anba tè Kanaris on pi gaz ladann, se yon gaz ke m achte, e di gaz la m pa soti Sendomeng, sa vle di se yon gaz m achte Pòtoprens, tout frè yo ke m di a m kouvri yo. M pa konnen si gen mwayen m pa peye frè sa yo ankò. Sètadi pou m pa peye 33 goud pa galon ke m peye bato a, sa yon lòt bagay ke ye. M pa te konn peye lontan. Men kounye a li di akoz de sitiyasyon peyi a, ke tout moun konnen sa l ye, enben sa fè m vye, pou moun bagay n ap peye yo chè. Se pou sa, èske m ka pa lakay Ejèn kounye a pou m di m p ap peye byè nan pri sa a? Non! M konnen pou yo ka, poukisa kounye a, men kounye a, men ou gen rotasyon. Li pa fouti vini la. Rotasyon nan 1000 konbyen dola pou peye yon trajè Wanament, Wanament e Pòtoprens. Sa de nèg di nan sa. Anyen ou pa ka fè nan sa. Ok? Se pa sèlman nan gaz la pou n ap gade, se tout nan komès pou ye. Se tout bagay ki pou ta mete men ladann. Sitou nou di, bon, pi jan sitiyasyon nou ye la nan peyi a. Antretan, mwen menm, m pa gen anyen m ap di. Si yo vle chita tande, si yo vle chita pale.